pran desizyon sa a nan yon mak de rekonesans, nan yon santiman patriyotik, nan yon santiman ansestral, nan yon santiman du renouveau, du sentiment national. Nou pran santiman sa a nan sous ke Labib di, Malheur à toi, nation dont les enfants sont ingrats. E pou sa Desalin reprezante pou le pèp ayisyen, mwen jwenn jodi an, le mond antye ki rekonèt an Desalin kòm Thomas Sankara, kòm Martin Luther King, yon moun ki bay libète. Desalin te di, kèlkeswa moun nan ki mete pye l nan tè sa a, li fini avèk esklavaj. Se kwa Gòlgota sa peyi Dayiti ap pote, se kwa sa n ap pote kounye a ki fè ke jodi a, nou mande tout moun, nou bay jenès sa yon santiman de revèy pou yo sonje nan pase nou, nan chan yo, nan im yo, nan konpòtman nou, kisa Desalin te di? Nous avons osé être libres. Yo pa t ap ban nou libète. Osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Se ske prèt la nan omeli a sot konkli, ki fè legliz la sot gen gwo bravo maten an. Se avèk yon santiman de fyète, donè. E pou nou di, an menm tan, n ap pote yon replik a moun ki konnen ke nou pa moun, ki panse ke yo ka anpwazonnen nou nan manje yo, nan medikaman yo. Ayiti gen kapasite pou li ba pitit li manje. Nou, Leta se ou ki pran jounal sa a k ap entèvyouwe m nan. Leta se mwen k ap ba w enfòmasyon. E Leta se nou tout. Pwa nèg se nan 43 jou sa donnen. Patat sove kata se nan 91 jou w ap gen sa. Poulaye se nan 6 a 8 semèn w ap gen sa. Bannann se antre 9 a 11 mwa w ap gentan gen sa. Manyòk antre 16 a 17 mwa w ap gentan gen sa. Mayi ant 90 e 101 jou w ap gentan gen sa. Sa vle di pèp ayisyen nan dlo, nan plante pyebwa, nou ka ba peyi an nou manje lè nou gen sifizans alimantè. Jan Desalin te di, notre fortune est là dans nos vallons. Le vallon, se mòn yo ki gen kafe, ki gen kakawo, ki gen pyebwa pou dlo ak inondasyon pa vin pran moun anba. Le vallon, se plèn yo ki gen pistach, kon w wè Kapotiy, kon w wè kote prezidan Jovenel t ale pou li te mete basen Maryon ki t ap ka awoze tout plenn Maribawo pou ba pitit la manje. Nou ka fè bannann, nou ka fè papay, nou ka fè legim. Sen Rafayèl, pòt 1 a pòt 19, ka bay kantite legim ke depatman Nò a bezwen. Kenskòf nan Pòtoprens ka bay otan de legim pou moun nan Lwès. Kabarè ka bay otan de bannann. Dondon ka bay otan de bannann. Bayè ka bay otan de bannann. Plezans Pilat ka founi peyi a yanm. Mezanmi, se lame ki pou retounen, lapolis ki pou retounen, pou nou siveye teritwa, pou nou pa manje manje a moun. Se lè nou gen souverènte alimantè, n ap gen souverènte ideyolojik. Paske se Alcée-Mathieu, yon istoryen ki di, quand un peuple a faim, quand un peuple a soif, son idéologie est remplacée par la biologie. Ann aprann Ayiti gen manje, lè sa ideyoloji desalinyen ap tounen. Sa gen 7 a 8, 9 an, Madam Leroy Jean François, nou te envite Christophe vin vizite vil Okap. Kounye a si l ta tounen se ta va yon wont. Men nou vle fè le Cap ki te Gwariko, ki te Kap Fransè, ki te Kap Anri, ki Kap Ayisyen e ki jodi a vle renèt de sè sann, se atravè le santiman patriyotik, atravè yn lekòl. E ke jodi a m pran responsablite devan listwa, m mande tout timoun kolèj Nòtredam, tout timoun lise, e nan tout lòt lekòl nan fakilte de dwa. E si w ale mande dwayen an, dènye devwa ke m bay sou En posant les jalons de Sténio Vincent, 1937, yon tèks ke etidyan yo men se yè m remèt devwa nan fakilte a pou ke nou pran angajman. Pwoblèm peyi a, rezolisyon dwe soti pa inivèsite, pa lekòl, pa ledikasyon sivik. E sa k fè jodi a, m ankouraje entèvyou sa w ban m nan pou m pwofite di popilasyon an, pap joumou, lyann panyen, an nou plante kòkonm, an nou plante grenadya nan 4, 5 an pou nou bouke manje poul pouri, pwason pouri moun. Nan kote la m ap pale ak w la, si w vire videyo a la sou dèyè mòn sa, se Labadi. Bato pèch pase, balèn pase la chak 11 mwa, 9 mwa, ki antrene dè milya de pwason dèyè dwa yo. Enben, se Matiniken, Gwadloupeyen, Kiben ki peche pwason sa yo. Si nou te gen yon lekòl de pèch nan Nò, nou te ka gen kont pwason pou ou manje, pou m manje. Machann sa ta gen kim sa, plen pwason, se pa poul pouri ki ta ladan. Nou genyen tout anndan ri 24 la anba ravin, se tout nèg sa mekanisyen, si yon ti motosiklèt pran pàn, se Sendomeng pwason sèkman, nou bezwen lekòl mekanik. Desalin te di, notre fortune est là dans nos vallons, sinon l'indépendance est éphémère. Ayiti ka pwodui manje pou jenn fanm, pou jenn gason. Ayiti gen egzòd de sèvo a, egzòd riral la dwe fini. E jodi a, m pran detèminasyon devan listwa, nan kèlke zane ki rete m pou m viv, m remèt tout jire anba nasyon deja. E m ap kontinye remèt li pou ke nou gen yon Desalin atravè chak timoun, atravè chak santiman, atravè chak liv yon timoun kenbe, pou ke se Akasan ki tounen lekòl kòm kantin. Men jodi a anpil jèn pa vrèman gen apresyasyon pou lekòl, yo plis swete pati. Se pa fòt yo, se yon plan entènasyonal, se yon konplo, paske Desalin te di, nous avons osé être libres. Se libète sa ki fè Paragwe, Irigwe, Lagrès, Venezuela, Bolivi, Brezil, tout peyi sa yo pèdi tout teritwa sa yo. Lè tout peyi sa yo pèdi tout teritwa sa yo, kouman ou vle pou yo renmen Ayiti? Yon peyi ki anba esklavaj. Nèg yo te ekri, L'esclavage est un état d'abrutissement que quiconque s'y trouve plongé ne pourra jamais s'en sortir. Lè lòt moun ap korije diksyonè, lè sosyete òtodòks la ap korije diksyonè pa yon pèp kon Ayisyen, ou panse l ap kontan? Ou panse l ap janm ere avèk nou? N ap pote lakwa, menm jan Jezikri te pote lakwa de tout limanite, se konsa Ayiti ap pote lakwa de tout peyi bay libète, de tout peyi bay endepandans. Jodi a 17 oktòb, nou p ap fete lanmò Desalin non, paske Desalin pa t mouri. Se yon konplo entènasyonal ki te asasine l. Se pa lanmò n ap fete, se asasine yo asasine l. Li pa t kouche nan kabann mouri. Menm jan gen lòt yo asasine. E jodi a nou di amèn e nou mete fen nan asasina moun ann Ayiti. Menm si demen maten nou tande yo asasine moun Ayiti, se pou nou leve nou kanpe pou sa pa janm rive ankò.